Yeah, bon kesyon, Chizel. Se Movie Lakay? Yeah, se byen Movie Lakay. Oh, welcome Movie Lakay. Ok. Oh, hey, tande. Nou rantre jodi an kay Mauricio Marie Suzanne. Non, m ap rele w back, mesye. Pwodiktris Lina Danjou, nou kapab wè. Non, m ap rele w back. Youn nan menn aktè yo la. Ok, yeah. Ok. Nou konnen ke nou gen Liberman, Liberman Saint-Cyr ki jwe yon pakèt fim, donk, Liberman, pale un peu de Inattendu. Bon, avan m ap kite Suzette fè lonè la, pou l pale de L'inattendu, epi mwen menm m ap bay sa m ka bay. Hein? Bon, kot sa w fè la? Ah, bon, m ka fè, but. Ok, nou bezwen. Suzette, èske ou ka pale nou pi jan avan ke, ki jan w te kòmanse pou ou debite pou ou tonbe nan sinema? Ok, mwen te kòmanse avèk teyat. Mwen te gen chans pou m te jwe avèk Jesifra, Papa Pierre. Kòman rele lòt jeneral la? Bon, j'ai oublié son nom. Epi, mwen genyen Jean-Michel Galumet, ki yon fwa di, ok, Suzette, mwen renmen sinema, mwen renmen teyat, m ap ba w chans. So, li te ban m chans mwen pou m te jwe L'Imprévu. Nou kapab wè postè L'Imprévu la. Epi, apre sa, bon, ou konnen. Ou genyen chalè pou fè yon bagay, you put your mind on it, ou gen detèminasyon, epi kounye a la, yon bon jou pandan m ap monte Orlando, m di, bon, I have to do something. Let me do something. Inatandiman, l plonje nan tèt mwen, epi wi, se nou rele l inatandi. E m kwè ke jiska la preuve du contraire, nou satisfè de travay la, paske lè moun yo gade l, yo kontan. Piske yo kontan, nou menm tou nou kontan. E pa vre, Don? Yes, yes, yes. Donk, Inattendu, donk, ki wòl ke w jwe ladan? Oh, mwen jwe wòl Caroline, ki se ex-girlfriend Ben, ki se mennaj Don Pepe nan L'inattendu. Bon, anyway, se L'inattendu, se, m kapab di w, se tout yon pis. L'inattendu, se, li mete nou tout ansanm, tout ansyen ki te nan L'Imprévu ansanm, epi pou nou bay yon travay. Yon travay ke nou menm nou kontan, epi anpil moun kontan. E se sa, donk, Nuberman Saint-Cyr, donk, konnen ke pou ane 2009 la, donk, apre rezilta, apre, Le péché, le pardon, donk, gen tan dòt fim ankò, donk, nou konnen ke aktyèlman w ap choute avèk Michael Smith. Wè, Michael Smith avèk Samuel Vincent. Kounye a, donk, nou kwè ke se Inattendu ki pral sòti la, donk, sa k pase? Èske se youn nan aktè ke moun yo plis anvi wè sou gran ekran yo? Bon, piblik la kapab jije, yo kapab wè sa. Avan, m ap salye mesye Move Lakay yo, men n ap fè yon bon travay, kòm m toujou di nou, kontinye konsa. Donk, m ap prale dirèk sou L'inattendu. L'inattendu se yon bèl istwa. Avan m te nan vini nan L'inattendu, m t ap travay alepòk sou Rezilta, movie Rezilta. Epi kamarad mwen vin di m konsa ke, ah monchè, Suzette Morisseau gon fim la, l ap ekri, monchè, Berman, e konsa kamarad la rele m, ki se Fritz Brissette, monchè, ou pa annuiye m non, m konnen w brigan, ou dwe la. M di, ebyen ok, bon, lè m te parèt kay Suzette Morisseau, ki se Mosou Production, Suzette te akeyi mwen an men, e sa te fè m plezi tou pou m te nan Mosou Production pou nou travay nan L'inattendu. L'inattendu se yon klasik aksyon e ki gen dram ladan l. Wòl mwen se Don Pepe. Bon, piblik la konnen Don Pepe, lè mwen nan lari a, lè m ale nan yon diskotèk, ou lè m ale nan yon movie premiere, nou wè kijan mwen abiye, kòm Uberman Saint-Il. Bon, Uberman Saint-Il pa diferan de Don Pepe. Kòm mwen di w karaktè mwen, se yon patnè mwen genyen, misye ke se yon dil l ap plede fè, tiye moun e tou, epi misye te gen yon bagay ki te pase l, li te lopital, osi ke Caroline ki se Suzette Morisseau. Epi apre gen de tan, misye aprann ke Caroline gen yon pitit pou li. Li menm li vle pran pitit la. Li hire mwen pou m al kidnape pitit la. Donk sa m fè, m al konnen Caroline kiyès li ye e pou m tande istwa l tou. Li ban mwen yon lòt vèsyon istwa de sa ke Ben ban mwen kòm patnè m. So mwen menm mwen chwazi pou m rete kote Caroline. Se la istwa la vin fè. Men mwen menm sa m p ap di e sa m pa ka fè nou konprann se ke èske m antre kay Caroline, mwen pran pitit la, epi ke mwen menm, mwen pote l bay Ben. Bagay sa a se 19 desanm, Delray Beach n ap jwenn li, m kwè se 400 Swanton Avenue, Delray Beach, nan gran legliz ameriken. Bon, pa bliye di, Dòmi. Wi, chè. Ou bliye di si ou te renmen tout bon avèk Caroline. Yo voye w fè yon bagay, yo voye w an aksyon, yo voye w fè yon travay pou chanje plan travay la. E nou pap di, nou pap di sa w vle. Bon. N ap tann moun yo vini 19 desanm pou yo wè. Nòmal, se sa k fè ke mwen pa vle bay plis, paske si nou bay plis, moun yo pral di, ah bon, m konn istwa deja la, donk m pa vle sa. Donk, si m damou, si m pa damou, se anndan sal lan, gran legliz ameriken an, ki se Delray Beach ankò, 400 South Swanton Avenue nan Delray Beach. Epi. Epi tou, moun yo ap danse byen tou, l ap gen alabanza. Vrèman, wè, wè, se yon band evanjelik ki fè yon semi konsè. Ki fè anpil pale de li. Avèk movie an. Se sa, Mauricio, donk nou konnen ke se pou sou dezyèm fim pa w, apre L'imprévu. Kounye a se Inattendu. Donk, èske ou gen lòt pwojè apre sa ke w pral travay? Oh yeah, nou genyen suit L'inattendu. Nou genyen L'inattendu 2, n ap travay sou li la kounye a la. E m panse ke pou 2010 lan, l ap deyò. Pou 2010 la. Donk, kòman w konsevwa sinematografik ayisyen an? Waw! Pou sinema ayisyen an, jounen jodi an, m kapab di sinema a li te nan yon eta moribon e nou kapab reyalize ke peti a peti, n ap sòti nan eto ke nou te ye a. E m panse ke lè m ap gade pwojè, lè m ap gade new movie ki vini sou teren an jounen jodi an, nou wè ke pwodiktè yo, yo fè anpil efò. As well tou, aktè yo, yo fè anpil efò. Then, mwen se, m kapab di yon gwo bravo pou yo, menm lè ke mache a li vrèman difisil. Nou kapab di nou pa menm wè, nou pa menm konn kote n ap rive, men nou gen detèminasyon pou n rive byen lwen avèk sinema ayisyen an. Donk ou panse ke demann fim afriken sou le mache ayisyen an ke ki ba nou anpil pwoblèm? Bon, ditou pa, li pa nwi nou. Ou konn sa k pase, san konpetisyon, travay la p ap fèt. E m panse ke Afriken an li menm, li genyen travay pa l l ap fè, nou menm tou nou gen travay pa nou n ap fè paske nou gen istwa, nou gen eksperyans, nou gen resous, anndan lakay nou full, nou rich avèk des éléments, si nou ta bezwen prezante, si nou ta bezwen fè yon movie ki gen nanm, nou gen anpil bagay lakay nou, nou gen anpil bagay nan sak nou pou nou mete deyò, pou nou fè yon bon travay pou ke konsomatè ayisyen yo, yo kapab sòti an gran nonb, yo p ap dezapwente yo kounye a, yo kapab sòti an gran nonb pou yo vin apiye sinema ayisyen an. E nou panse tou, san yo menm, nou p ap rive okenn kote. I'm sorry, san yo menm, nou p ap rive okenn kote. M remake lè Afriken an t ap fè movie adwat agoch, tout moun te di Afriken, Afriken, se sa tou, si m pa bliye, e si m pa twonpe m, ki fè Ayisyen an fè anpil efò. Nou fè de twa bèl movie ane pase, ane sa yo monchè, e poutèt sa kounye a la, m kwè nou nan mitan mitan ak konpetisyon an. Sa m kapab di Ayisyen k ap fè movie yo, toujou fè mye, fè plis efò pou fè bèl movie, menm jan ke n ap pral gade L'inattendu, se yon movie m pa regrèt jwe ladan l, paske se youn nan karaktè nan tout movie ke mwen vrèman, vrèman, vrèman love, Don Veve. Merci beaucoup, Don Veve. Don't kill the dream. I'm for real, I said it all the time. Merci beaucoup, Don Veve. E de pou nou fini, ki dènye mo ke w ka di pou tout moun k ap swiv Movie Lakay yo? Sa m ta kapab di pou tout moun k ap swiv, tout oditè, tout fanmi, mwen ta renmen tout moun vini nan pwogram sa, nan Red Carpet sa k ap fèt dimanch 19 desanm nan. Samdi, I'm sorry, I'm sorry, samdi 19 desanm, nan gwo legliz ameriken an ki chita nan 400 South Trenton Avenue. Nou pa ka pèdi. Tout moun konnen gwo legliz ameriken an. Se la n ap tann tout moun pou yo vin danse alabanza, epi pou yo chita pou yo gade yon bon movie. E m ap tou di w tou, nou gen prim n ap bay. Tout moun k ap anndan sal la jou swa lan, yo gen opòtinite, yo gen yon chans pou yo reponn yon kesyon, e pou yo jwenn kesyon an, pou yo ganye 50 dola, tu vois. Then, ap gen anpil anbyans. So, m ta swete tout moun kapab la, paske Li vo lapèn pou w fè yon bon ti danse, pou gade yon bon movie avan 2009 la ale. Se sa Movie Lakay remèsye w. Mèsi Movie Lakay, epi tou m apresye moman an, Mosou Production apresye moman an. Bondye beni nou, epi n ap wè samdi si Dye ve. Stay tuned, Movie Lakay, best in town, you know what I mean?